Bonswa, e pou tout moun k ap swiv Move Lakay, jodi a se avèk yon plezi ke n ap prezante yo yon atis ki debake, ki sòti nan New York City, ki vin nan lakou Miami, ki te jwe nan yon fim ki rele Lanmou Enfini ke Move Lakay t al kouvri grann premyè li aktyèlman ki de pasaj nan lakou Florid, espesyalman nan lakou Miami ke nou pral resevwa l, se Farah. N ap di Farah bonswa. Bonswa Frantz and bonswa Move Lakay. Farah, donk èske ou ka prezante w pou tout moun k ap swiv Move Lakay kounye a? Ok, mwen rele Farah Alcide, m abite Long Island, New York. Mwen te jwe nan fim ki rele Lanmou Enfini an, ki te gen gran premyè li novanm pase a, li poko soti nan DVD. Donk, èske ou ka pale nou de istwa de fim sa a, Lanmou Enfini? Ok, se yon movie ki direktè li se Evens Edouard, epi pwodisè a se Watson Belizaire. Se yon movie ki te de yon mesye marye ki ap viv a madanm ni, ki renmen madanm ni anpil, te vin gen pwoblèm nan mitan maryaj la. Bon, mesye a te rankontre yon dam ki te se mwen menm, ki t ap eseye sedwi l pou mwen te genyen l. But li te vrèman dedye a madanm ni, so l pa t kite madanm ni pou l te vin sou mwen, li te rete a madanm ni nan fen an. Donk, se sa fè ke yo rele fim sa Lanmou Enfini. Lanmou Enfini, byen si. Donk, jiska prezan nou poko konnen kilè ke fim sa ka sou DVD? Y ap travay sou sa. Y ap travay sou sa. Y ap travay anpil? Yo. Donk, pale m enpe de ou menm. Èske ou gen yon pwojè ou gen yon bagay an pèspektiv ke n ap travay, yon fim oubyen gen lòt bagay ke nou vle fè? Wi, ok, m ap travay avèk, m retounen travay avèk Evens Edouard, direktè Evens Edouard, donk yon movie ki gen pou soti ki rele Move Repitasyon. Se yon movie ki ekri pa Sonor Edouard e ki pwodui pa Carl, I mean, Mark Carlus. Se yon movie ki about double standard, donk kote ke se yon ti dam ki te gen yon move pas, epi li rankontre yon jenòm. Jenòm nan kounye a vin konn story pas tifi a, bon li pa ka fè l konfyans. So, double standard la nan sans ke gason an ka fè yon pakèt, ka gen yon pakèt fi nan vi l. Li jwenn yon fi kounye a, sa pa ba lòt fi a, yon fi a pwoblèm, paske se yon gason li ye, yo expect ke pou l te macho siwo. But si se yon fi ki te fè sa, li se yon gwo pwoblèm, yo ba w tout non. So, se de sa movie a ye, but li gen yon bon leson ladan l. Donk, si m byen konprann ke jan de pwoblèm sa yo, yo repete anpil nan sosyete nou an. Donk, si m byen konprann, yon nèg ke li ka gen plizyè fi, ke sosyete a pa kondane l, depi yon fi menm gen yon ti pa chat, yo kondane l, se sa? Yeah, jisteman, se pa sèl sosyete ayisyèn nan, se tout sosyete. Ou konprann, gason ka fè tout sa l vle, but fi a gen yon limit nan sa w ka fè, paske imaj, fi a sipoze kenbe imaj li, paske si w pa kenbe l, y ap ba w non. Yon bèl istwa li gen ki about love, of course, and li double standard la, jan m te di w la, aprè li komik, li gen komik, komedi ladan l tou, but li gen yon serye mesaj ladan l, ke nan fen fim nan, tout moun ap vin reyalize de se de bagay ke yo, ki byen. Nou kòmanse choute fim sa deja? Nou pral choute li an janvye, janvye k ap vini an. Donk, tout bagay gentan fin prè pou nou choute an janvye. Yeah, nou prè pou nou kòmanse choute an janvye. Waw, se vrèman enteresan kanmenm. Donk, e nan lakou New York, ti mesye yo ap bouje seryezman. Y ap travay di. Y ap travay di. Evens, Sonor, bèl bagay. Donk, e apre sa, ou pa gen lòt pwojè ke w genyen, donk? Wi, ok, mwen gen yon pwojè ki trè byento, m ka kòmanse travay avèk Télé Image, ki se yon televizyon show ki nan New York, ki trè popilè, apre k ap fè bèl travay nan kominote ayisyèn nan, so m trè eksite pou m kòmanse travay avèk yo. Ok, byen. Donk, n ap retounen nan sinema ankò, donk, e sinema ayisyen an, ou wè ke jan makèt la ye kounye a. Donk, nou gen fim afrikèn yo k ap antre seryezman. E lè w al nan store yo, ou wè pi fò nan store ayisyen an, se fim ayisyen, se fim afriken ke w wè. Donk, nou menm ki envesti nou anpil pou nou antre fè fim fim ayisyen, èske sa pa nwi nou lefèt ke nou wè ke moun ap achte? Kisa nou konte fè pou sa? Ok, well, pèsonèlman, you know, mwen wè ke anpil Ayisyen renmen gade fim afriken yo, paske M panse pou story, jan Ayisyen, jan Afriken yo fè story yo, story yo konn kaptivan, so, anpil ladan Ayisyen yo twouve yo atire pa story yo, but mwen panse tou nou gen anpil bèl movie Ayisyen fè ki trè enteresan, ki trè bèl, so, kominote ayisyèn nan ta sipoze ba yo chans tou pou yo gade yo, ba yo chans pou yo wè kisa Ayisyen yo gen pou prezante, bon pwojè Ayisyen gen pou prezante pou yo. E si ti jèn nou yo k ap vini yo, ki si ta yon mesaj ke ou ta ba yo, ki ta renmen fè movie, kisa ou ta ka di yo? Ok, m t ap di yo, si se sa nou renmen, pa dekouraje, toujou kontinye fè l, menm lè nou te vle, menm lè yo te vle ale nan Hollywood, ale nan bagay ameriken, yo ka toujou kòmanse somewhere, yon fondasyon, apre lè n ap travay avèk yon direktè, tande direktè a, pran konsèy, pran kritik, pa kite kritik kraze moral ou, paske se sa k ap pral fòme w, ou konprann? So, apre kontinye, tande, travay, travay, pou yo ka rive. E se nan sans sa ke nou pral kite show a, ke n ap mande Farah, èske l pa gen yon dènye mo ke l ka ajoute? M vle remèsye fanmi m avèk zanmi m ki sipòte mwen, ki te toujou dèyè m, menm lè m pa t fin si de tèt mwen, yo te toujou ban mwen sipò. Epi mwen bezwen remèsye Watson Belizaire ki te ban mwen chans pou m te jwe nan movie Lanmou Enfini an avèk direktè Evens Edouard, Sonor Edouard ki toujou la pou mwen, ki vrèman respektye, apre ki vrèman, yo tankou like, yo tankou yon frè pou mwen. Tankou nenpòt konsèy mwen bezwen, yo toujou la pou yo ede mwen. So, merci beaucoup guys, you act. Se sou nòt sa a ke n ap di tout moun gade de sourire, à la prochaine.